Si w pa t fè twòp, yes, m ap leve men sou ou. Pa di konn kiyès ou ye, pa konn jwe la. Pa konn jwe la, depi w jwe la. Yo, dat ou mete m chita bò lari an la, man. Oh, sa k ap pran w la? Kòman w pale avè m konsa? Yo, m tèlman kanpe, m oblije chita bò lari an, man. Oh, sa k pase? Kisa w genyen? Sa w gen w rele sou mwen konsa? Oh, moun ki fè w nève a, al kote l. E pa sou mwen pou w rele. Oh, oh, pa fè m bagay konsa. Dezole si m pale avè w konsa. Yo, sa w konnen k pase? Franchman, franchman, m pa t janm imajine w t on moun konsa. E kounya m vin ap reyalize nou menm gason nou tout nou nan menm sak, seryezman. Kounya Dave, ak, ou pa wont? Ou pa wont pou w ap koze avè m e pou w ap koze avèk yon lòt bon, anfèt se pa koze w ap koze avèk moun nan. Premye ansanm avèk lòt moun, ou gen mennaj ou Dave epi. Sa k koz ou konnen ke m gen mennaj? Sa vle di aksyon w te fè devan zye m nan, se pa yon reyalite, yon rèv ke m t ap fè. Pa bliye se yon plas li ye, tout moun ka vini. Ah, tout moun ka vini jan ke m vini m chita. Konsa tou m te ka vini m chita sou ou. Men poukisa ke lè w te vini an tou, m konn toujou pale avè w, ou pa rele m, ou just vini ou ret nan ou menm. Ah, Dave, talè m pa konprann. M pa vle met nan tèt ou ke se jalouzi m ap fè pou ou non, Dave. Men m sèlman twouve sa bizar pou w ap koze avè m, epi pou w gen mennaj an menm tan, epi kareman, ou vin chita bò kote m nan w ap fè womans sou mwen, Dave. Oh non, m pa t, o kòmansman, o kòmansman m te kòmanse m pa t twò rayi w non, w ap pote ti flè, m te wè w kòm yon bon flannè. Men la, m wè w kòm yon. Mwen menm k al kot Bibi an, nou kòmanse enjoy byen pwòp. Nan may pa m m pral byen pase aprè. Se rete m rete, m tande yo frape, lè l al ouvri, devine kiyès ki vin deranje nou. M pa t la, m pa ka devine, w ap di m kiyès? Sa k pase? Kiyès? Kòman m ap di w kiyès? Kiyès ou konnen ki ka mete m an kolè konsa? Kiyès ou konnen ki anfas mwen nan moman an? Fanm mèg la? Louna? Yo, nou konn sa k pi fè m mal nan istwa w lan? Se ke manzè vin fè yon pakèt teyat, wè si Bibi pa t kenbe m, franchman m t ap plonje nan kòlèt li. Mwen la li nan pòz zuzu, tchili tchitchi. Nan moman l ap ranje dyòl li pou l pale, fè estera, mwen menm m ap ranje men m pou m frape nan figi l. Yo! Sa k plis touye m nan sa k pase an, se ke Bibi kite m, l al konsole manzè deyò an. Yo, bagay sa tèlman nève m, wè lè sa si w pike m w ap jwenn yon gout san. Ban m di w yon bagay, kisa w te konprann menm? Sa vle di l ta pral kite l pou l te vin konsole w? Pandansetan, ou sòti, ou vin jwenn li avè l, ou pa konn ki nivo lanmou moun sa yo genyen. Hein? Yo, sa k bizarre, sa k bizarre se ke m t anndan avè l avan. Ou konprann? Si se te manzè ki te deja anndan avè l, m pa t ap gen pwoblèm. Men m te gentan anndan lakay li. Menm ke sa, li pa t ap janm kite l, epi se ou pou l te vin konsole. Jamè, paske ou te sòti, ou te kite moun yo, ou te vin jwenn moun yo ansanm. Alò, li pa t ap janm kite moun nan. Oh, oh, sa w te konprann menm? E sa pa bon an. So, imajine ke m ap koze avè w, m ap fè w sipriz, m ap ba w ti flè, men ou ta inyore m. Pandan ke gon lòt moun m pa konn swadizan m ta eseye fè w ti pale avè l, ou fache. Ok Dave, ban m verite. Mennaj ou? Non, pa mennaj mwen. Dave se pa mennaj ou. Li pa mennaj mwen. Dave konnen w ap pran twalèt w ap pase nan figi m? Kòman sa? Bèl timoun, donk m pa fè sa. Ah non, Dave franchman, m etone. Kòmsi ou pran yon fig w ap mete nan bouch mwen kòm makak. Maïka, Maïka, please. Kounya li pa mennaj ou. Se konsa tou lè w ansanm avèk mwen, ou pral di lòt moun yo ke m pa mennaj ou tou. Kòman fè nou menm gason nou toujou konsa? Nou pa janm gen mennaj. Maïka. Sa k pase ki fè nou pa janm gen mennaj? Depi yon moun ansanm avè nou se zanmi nou. Men kite m pale tou, kite m pale. Ou wè si m te genyen m t ap fè w konnen ke m genyen. Papa m se zanmi m li ye tou. Banm di w lan. Imajine ke m pa manke anyen. M ta gon mennaj la, m t ap wont pou m di w sa. Imajine m ta gen yon tou. Dave, kounya, ban m di w yon sèl pawòl Dave. Sa vle di, ou still ap pase m nan farin toujou. Ki farin m pase w la? Ou pase m nan farin Dave. An m vini m wè w chita. Fanm nan soti kote l soti a, m pa konn kote zèl vèt la soti, li vini li chita sou ou. L ap fè womans avè w, bo w tout kote. Epi w fè kòmsi se yon moun ou pa t rekonèt nan espas la, Dave. Dave, franchman m degoute w, m rayi w. M pa t janm panse w sou t on moun konsa, Dave. E nan nivo sa w ye? Men kite m pale. Franchman m pa ka tande w, wè. Maïka, please. Epi tou, poukisa ou menm, lè ke m ap pale ansanm avè w, ou tou ap inyore m nan? Kisa w te konprann? Ok, ban m poze w yon kesyon. Bagay lan fè m mal, men. Ban m poze w yon kesyon. Kisa w deside fè menm? W ap bay vag? Sensèman, m vle abandone. Ah bon? Yeah, m vle abandone, franchman. An ou rive la, ou vle abandone? Bon, pa gen le chwa, Bibi desann mwen, man. Kòman l desann? Omwen. Kijan w te vle l reyaji? Kijan w te vle l reyaji, hein? Ou konn nivo lanmou moun yo? Ou aksepte, ou aksepte li imilye m, l al jwenn kòman ti zagribay lan deyò an. Wouch, m pa aksepte, se pa aksepte m aksepte, men ou te gentan gen tò, ou gentan gen tò deja, ou gen tò nèt. Fòk ou aksepte sa tou. Ou konnen mwen menm kote bagay la ye a, e la m ap mete l. Men ok, Jess. Antouka, pou le moman, m pa ka di w kisa m ap fè egzakteman. Mwen te ou, m pa t ap bay vag, ok? M pa t ap bay vag. Kòm bagay la rive la, epi tou, ou pa t sipoze met nan tèt ou ke bagay yo t ap fasil konsa, ok? Jan w panse yo t ap fasil la, yo p ap janm fasil konsa. Se yon konba ou kòmanse, fòk ou fini l. Men ok, m ap panse sou sa. M gen lòt bagay pou m di w, nèt. Sa di se konsa nou ye fanm tou? Menm si nou renmen nèg, n ap inyore nèg la? Pa mete m nan dimansyon sa paske menm zanmi m pa ye pou ou. Epi tou, m pa menm wè poukisa m kanpe ap pale avè w de sa paske se pa vrèman enteresan. Jisteman, m te jis vle ba w yon konsèy. M te jis vle ba w yon konsèy etanke yon moun ki konn pote ti flè pou mwen. M twouve l, li raz. Pou w ap montre m pou w renmen m lè fini pou gen lòt moun Dave. Aprann konn kiyès mwen ye anvan ke ou pale. Non, m gentan ase konn kiyès ou ye. Ok. Ya, m ase konn kiyès ou ye. So m renmen w anpil. Dave, retire mo sa nan bouch ou. Ou pa renmen m e w p ap janm renmen m. Epi l ap difisil tou pou w ta renmen m. Sa pase? De ou. Paske w pa stil de moun m renmen yo. Mwen byen, e padon paske m pran twòp tan sa pou m vini. Gad on kaka mesye. Sa w genyen? Solèy la cho? Non, m strese. Strese pou kisa? Sa w genyen? Ok, m pral pale bagay serye ansanm avè w. Ah, depi w nan bagay serye, genlè bagay kòb. M pa t vle. Kòman bagay kòb la? M pa t vle kanpe nan lari an pou m ap pale bagay sa, paske se yon sijè enpòtan e se yon sijè ki ap fè enpak sou mwen menm avèk sou relasyon nou an. Nou p ap ka kontinye relasyon nou di, relasyon nou. Joy, Joy, tande sa m ap di w la. Mwen menm ansanm avè w p ap ka kontinye relasyon ke nou genyen an. Poukisa? Paske m pa retwouve m ankò nan relasyon an e chak nou wè se plis sèks n ap pale, nou pa gen lòt sijè de konvèsasyon, nou pa pwojte nou nan avni an. Talè, talè, ban m di w. Si tankou w ap vin dirèk sou mwen, vin dirèk. Pa pede pase pa mil chemen. Èske pou fucking shit Bibi an w ap kite m? Kèt. Gad on kaka, ban m di w. Èske w ap klè avè m? Kontwole jan w ap pale avè m. Kontwole jan w ap pale avè m. Non, pa fè m sa. Kisa m di w? Non, mwen di w ke mwen pa retwouve m nan relasyon an ankò. Bon, ann serye. Èske ou wè nou aji tankou yon koup nòmal? Ann serye kisa? Depi kilè? Depi kilè? Nou pa t toujou ansanm tout bagay ap byen pase? Èske nou pa t toujou ansanm tout bagay t ap byen pase? Tout bagay, daprè ou, an jan relasyon nou an ye a, tout bagay ap byen pase? Oh. Bon n ap byen pase nou tout kote, tout moun wè nou, n ap afiche nou fè tout bagay kounye a w ap di sa. An se just afiche an ki Non monchè, pa fè sa monchè. Si w bezwen kite m pou Bibi m di sa. Lè w vle. Louda, wè depi w vle al ou mèt ale. Lè w vle pale serye, etc. Tonnè boule m depi w vle al ou mèt ale. Joy, mwen m pa ka pale serye ansanm avè w men. Bon mwen m di w mèt ale. Ya. Fè kaka, mwen m konn rete sou fanm, w ap bay pale ki bullshit, bezwen kite m pou Bibi, kite m pou li. Bonsoir. Dafka ou serye? Ou ta ap fè nou la Dafka? E pa fòt mwen non Dave. Kòman e pa fòt ou an? M gen randevou a lè sa avè w wi. Ou konnen m pral lekòl. Kalme w Dave, mwen di w ke se pa fòt mwen. Men m rive kounya. Non, ou wè fanm konsa fanm ye. Ou pa janm ale. M pa renmen sa lakay ou non. Ok, dezole. Epi fè rapid tou, ou konnen m pral lekòl. Bon, m gen 10 minit reta la. M kapab tann ou la, solèy la tèlman cho la. m gentan nève. Kalme w pou pale, Dave, ok? Kalme w. Bon, kiyès mwen ye deja? Ok, ban m pale ansanm avè w. Pale vit. Baby, lage m! Lage w! Sandro? Ça va? Wi, sa, men sa w ap fè la? So m t ap pase epi like m kanpe la lontan m ap gade w but vizaj ou un peu triste. M pa gen anyen, m just m pa nan mood mwen epi m pa t anvi al nan yon bar or nan restoran epi m wè la epi y ap vann byè epi m te vin enjoy. Èske se vre Bibi a Louna pa t janm ansanm? Sa w di m la cheri? Sa vle di pou sa ou rele m menm jodi a m kanpe la? M panse se yon vye kaz w ap ban mwen. Nika tou boule jou lekòl la men. Ou pa serye menm non Dafka men. Ou serye Dave? Epa w ap pase m nan tenten kounya? Oh Daf, kòman sa? An pasan, ki moun ki di w Bibi pa t a Louna? Bibi ki di m sa. Enben, si l di w sa, e sa. Pase patnè m yo, lè yo di w pawòl, e sa l ye menm. Yo pawòl levanjil, sa yo pale. E wi, amèn. Sa, sa ap domine w. So, ou di m ke ou anfòm, men vizaj ou montre yon lòt bagay. So, vizaj ou montre m ke ou trè tris e m fè yon pakèt tan la m ap obsève w, ou pa menm remake sa tèlman w lwen. Sa ka rive ke w ap panse a de bagay, si w ka gen yon pwoblèm kèlkonk, like, m jis anvi ke ou pataje sa avè m. M pa konnen si w ap kapab pataje sa w santi, ou di mwen sa k ap travèse w yo ansanm avè m, e m jis ta renmen ke ou pataje yo avè m. Ou konn sa k dwòl lan, se lè w pase tout vi w w ap konsève w epi w ap rezève w pou yon moun espesyal. Ou fè ti renmen, jwèt etc. Men ou vrèman ap tann yon moun espesyal, yon moun ki merite w, yon moun ki merite lwayote w etc. Epi ou tonbe sou moun sa. Malgre ou repouse moun sa, moun sa just gon nivo pasyans ki just surhumain, ki montre w nan tout fason posib ke li vle w. Jiskaske ou deside livre w a moun sa. E nan moman w chwazi livre w lan, se nan moman sa ou vin aprann ke swa moun nan te gen mennaj, or nan moman sa ou vin pa ka avè l paske ou deja gon moun nan vi w. E malgre tout goumen nou goumen pou o final nou ka anfen ansanm, epi se nan moman sa on lòt pwoblèm vini, ou vin siprann moun sa avèk yon lòt fi. Yon fi ki pa fi ou te konnen an, ki soti nan vi l pou ou menm, li fè w konprann ke li ki retire fi sa nan vi l pou ou, epi l avèk on lòt, ou vin bare l. E lòt sa te premye lanmou vi l. M pa konn si w konprann sa m ap eseye di w la. Petèt, kòm m sot bwè anpil, m pa konn si m ap pale kaka la, men just. Yeah, m ap tande w. Yeah. Mwen rankontre demwazèl lan, epi demwazèl la fè yon pakèt sèn plizyè fwa avè m, epi moun nan m vin kite avèk moun nan, like, M pa wè poukisa m ap esplike w tout bagay sa yo mwen. So, ou pa janm konnen ke si se pa mwen ki pral pote yon solisyon a sa w genyen an, ben, ou ka toujou eksplike m tout bagay. W ap pote m yon solisyon a sa m genyen an, sa w ye, sa w ye. Ou pa janm konnen. Kardyològ? Ou pa janm konnen. La, m gon boul nan gòj mwen pandan ke m ap pale avè w la, kè m ap pede bat fò, eksetera. M pa ka dòmi byen, eksetera. Epi ou panse ke ou pral pote yon solisyon pou mwen. Poukisa? Byen si m ka pote yon solisyon pou ou. Ki solisyon ou pral pote mwen la? Yon konsèy, se sa? Pa sèlman yon konsèy. Se pa fòseman yon konsèy ki ka pote yon solisyon avèk yon moun ki tris. Sandro, nou gen lontan n pa wè. M just, si m rakonte w tout bagay sa, se paske, 1, m bwè anpil, e m vrèman anvi pale, lache tout sa k nan kè m nan, ki fè m di w li. So, sa fini antre mwen menm avèk moun nan. Nou, o final, m vin fini pa konprann ke nou p ap ka ansanm vre. Paske a chak fwa, a chak fwa nou eseye ansanm, toujou gon bagay ki bloke nou. Swa yon lòt fi, swa yon gason, swa yon jalouzi, swa yon bagay stupid, men kounye a vin gen yon lòt fanm, se kounye a la manzè ou deside debake nan vi m ak misye. Why ou vini kounye a? Poukisa se kounye a ou chwazi vini nan moman ke. Si pou avèk moun nan avè m. So, ou konnen ke ou pa ka kouri pran tèl desizyon konsa. Like, si ke sa te fèt ke pou ansanm avèk moun nan, w ap ansanm avè l. So, ou pa oblije kouri di ke, ok, m pa ansanm avè l ankò, men non. Paske tout bagay mande pasyans. So, m panse ke, sèl sa m te ka di w, anvan ke ou pran yon tèl desizyon konsa, m panse ke reflechi anvan, pran du tan pou wè ke si desizyon w ap pran, se ak tout ou menm ou pran, ou di mwens ke se pa emosyon ki fè w pran yon desizyon konsa, m panse ke si w reflechi anpil, and then, l ap vrèman bon pou ou. M panse ke se sa ki te pi enpòtan, like, m panse ke sa ka met souri sou lèv ou anvan m ale. So, bye. Bye bye. Wè la, mwen rantre Ayiti pou Bibi. E sesi, m p ap retounen san m pa gen Bibi. W ale an djab pou li? Gade eta w pòz genyen pou li mesye. Bon m di w, imajine w fè 5 an lòt bò, ou pa janm eseye rele misye, ou pa janm eseye pran nouvèl li. Kounye a w vin Ayiti ou dèyè pran l. Bon m di w yon konsèy, bon m ba w yon konsèy. Ou wè Louna w wè la, se yon fanm ki pa janm manje anyen frèt. Te gen yon demwazèl ki te dèyè kanpe anfas li, menm bagay sa, li tonbe. Konsèy m ka ba ou, byen jwe. Eseye gate misye. Kafka, si w byen jwe sèlman. Shit man, m poko ka wè misye toujou non man. Jodi a la pa gen kou rate menm non man. Bezwen m elimine kaka a. Yo, relax. Relax. Ou wè la? Pale m vin pale avè w. Pa fè bri non. Mwen di w fè kaka m ap fizye w. Mwen e boule m m ap fizye w. Kiyès ou ye? Bon, kiyès m ye? Ou pa bezwen konnen men. Ou wè la? Sa m di w gen randevou nan adrès la. Ok? Ou pa vini, ou pa vini, ou pap gen konesans de anyen pase w ap mò rèd. Mwen e boule m baz. M pa konn kiyès ou ye menm. Konsa w tande? Kiyès? Bagay yo difisil wi la. Plan A anile, pase m pral pase pou plan B. Fò m rele Joe pou m di Joe, game nan vin rèd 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 rèd. Jan m te panse bagay yo te ye a, bagay yo pa konsa ankò. Mete nan men nou. Desann, desann, desann. Oh, sa gen la? So, m vrèman fatige men, so ou vole sou do m ankò plis. Sa k pase? Sa jan w pral konsa? M pa wè m gen k ap domine m konsa. Pale, wa ka di m? Bon, m panse m ka pale ansanm avè w. Pale. So, m gen yon bagay pou m regle, yon egzamen pou m refè. So, bagay la tèlman ap domine m, m pa wè kòman ke m pral ka jere sa. Sa k pase, ou pa prepare oubyen lajan? E pa sa non, men konnen se m pral fè repriz. So, m te dwe, konnen lè w fè repriz lan fò w peye. Men m poko m pa jwenn lajan. M sot kay manman m la, m pa jwenn li. Ok. Konbyen kòb kòb la ye? Bon, li pa anpil non. Konbyen? 5000 goud. Oh, ok. Pa gen pwoblèm, ok? T'inquiète. Madanm ou ap jere sa. Tèt chaje, se premye fwa m jwenn yon fanm chwazi depanse pou mwen konsa. Men ou se nèg mwen! Se nòmal. M vrèman etone. Ok. So m pa t atann a tout bagay sa yo. Dakò. An pasan, kote w t la? Ah, m t ap mache. Sa e de non zòn fò la. Exactement. Pran sant ou. M renmen sa. Ya. Just, e de ti zègwèt sa m t ap pale w la wi. A kiyès w ap pale la? Avè m w ap pale la? Yo, wè ban m di w yon bagay. Wè, avan yè, aprè tout drama sa yo ki te pase an, Bibi t al konsole w, m panse sa p ap pase konsa ankò. Ou genlè panse w fin rive. Ou wè de be bò bouda w, ou genlè panse se bon w bon. Kounya la, e fanm sa k ap ba w pwoblèm nan? Kot sa la k ap ba w men Lè nou fin sal kò nou, n a di m pou m deplase, tande. Ki fè ou menm toujou w ap kriye. Kot sa? Dizon l ap sal kò l, e pa m ap ban m pwoblèm nan, l ap sal kò l. Ou wè se yon moun ki te pi hat ke sa? An se fanm sa ki ap ba w pwoblèm ki avèk Bibi a? Oh jezi! Pwochèn fwa. Non cheri, vomi sa w ap vomi an pa manyen. Fin vomi sa w ap vomi an pa manyen. Si w manyen m vire ba l level lan vire. Ou plis sanble avèk sa w ap di an. Sa w abitye bwè a. N ap pale avè w. N ap pale avè w. Cheri. N ap pale avè w. Cheri. Ou pa n ap M ka montre w a nou de la m foul nou kalòt. Ou manti! W ap frape m nan figi. Ou manti. Fon bak ou menm. Ou manti. Ban m telefòn. Ou manti. Pa manyen. Ban m telefòn. Remèt, remèt, remèt. Ou oto pete. Ou oto pete. Enben w ap konn jòj. Ban m telefòn. Li oto pete, gade m. Ban m telefòn. Ok. Ou dwe m tande. M rache bagay sa nan tèt ou a. Salòp!